Gen kèlke jou la, m pa tande okenn moun la, genlè ban m fè yon plan pou m wè si m te ka rele kèlke moun mwen, paske m gen moun Laplèn, tout moun sa yo nan kouri, e m pa konnen se sèlman plan sa pou m ta fè la pou m ka pale, si y a ban m yon ti plan, m ap ka fè nonb de minit pou m pale. Bon, gade yon pwoblèm mesye. Tout moun nan kouri, bon gade Digicel se menm pwoblèm nan l ap bay tou. Moun pa ka fè okenn plan sou telefòn non. M te gen yon plan, oh, m te gen yon plan 35 goud. Men li pase a 65 goud wi. Bon kanmenm m gen ti kòb la sou telefòn nan. Fò m wè si m a fè plan sa paske se li k ap bon mwen. Men sa k pwoblèm nan m pa ka pase. M gen zanmi m ki ret Laplèn. M wè moun ap kouri moute kouri desann. M pa konn bon kote yo prale tou. Se Laplèn yo te rete. Y ap kouri moute kouri desann. Kote yo prale? Moun Taba, moun Laplèn, Kwadèboukè menm se rèl ka makorèl. Hey! An konsa Ayiti vin ye la? Nou pa nan gè pou Ayisyen, Ayisyen ap nan gè pou si sa k ap pase yon peyi. Jan m wè bagay sa mwen menm, franchman, m pa regrèt ke m t Ayisyen non men m tris mwen menm. M tris si se sa k ap pase la. Bon, ok. Yo resi ban m pase. Apre nenpòt 15, 20 minit wi, pou m fè yon ti plan nan peyi. E yon gwo antèn anlè tèt moun toutan, e fotokopi. E pa travay y ap fè vre. Pou laj mwen wè k ap antre sou mwen, pou m wè tout sa m fè nan peyi a, se kòmsi li kont mwen. Yo di w al lekòl, pandan w al lekòl, se kòmsi se yon tan pèdi. Bon, pito se kòb sa a paran m te konn envesti lè mwen m te fè yon komès, pito yo di m ta yon gwo biznisman. Men jan m wè m ye la a, pa gen de chwa. Peyi a se pi mal l ap fè jèn yo pi mal. Nan chwa pa m lan, yon sèl chwa pou m fè. Kòm m gon granmoun la k ap vin kote m la, li gen yon konsèy m ap bezwen nan men l. Depi l ban mwen l, m ap oblije aplike l. Paske mwen m p ap rete mouri la pou mizè la ap antre sou mwen, m pa ka fè anyen, tout sa m manyen pa bon pou mwen, epi m ap gade peyi a pral fini. Men m ap te pa fini, Ayiti ap ret Ayiti e nou k ap pral. Oh! A bon ou gentan la? Ou te konnen m ap vini? Ou konnen e la pou m jwenn ou. Ok, sa k gen la menm? Monchè, jan m wè, mwen menm, laj ap monte sou mwen. Kòmsi lontan nou t ap veye kilè ane ap fini, se gade n gade, 6 mwa pase floup, 12 mwa rive, men nou gentan nan tan an rive nou pa konn sa n ap fè. Pandan w ap pale la gason m, genlè jan m wè a yo kounya, jan bagay yo prale la genlè ane a genlè gen espedisyon nan dèyè. Kouri l ap kouri. M pa konprann anyen. Sa vle di tank ane ap kouri se tank nou menm n ap fè bak e pa anyen serye n ap viv. Anyen. E laj ap monte, lanmò ap vizite nou. Ah. Bon gen de sitiyasyon moun ap viv. Mwen gen de moun ki mouri Ayiti la, an verite se yon gras Bondye fè yo se yo mouri. E nan mizè yo te ye. Ah monchè, wi. Y akonpli pou yo. Mezanmi, gen de sitiyasyon w ap viv, pi pito w mouri non pou w fini. Bon pa egzanp, ban m di w yon bagay. Gen de ti malerèz, de ti malere yo kidnape. Bon m pa konn si nèg yo bon fòmasyon yo pa genyen, se sa y ap fè a. Y ap mande 1 milyon dola, 2 milyon dola, 30 mil dola, 40 mil dola. Pandansetan moun sa yo pa vo 1000 goud non. Pou kot. Defwa e ti rad pèpè moun yo achte met sou yo wè yo pwòp wi. Ou wè pwoblèm peyi Dayiti. Ban m di w byen gason. Ou wè mwen menm, m se yon granmoun. Ou wè mwen menm Bèbyezon? Ou wè jan peyi Dayiti prale la. M prèske remèt demisyon m paske m p ap ka viv nan sitiyasyon sa. Lè w remèt demisyon, sa sa vle di menm? Lè m di remèt demisyon m, sa vle di gen kèk bagay m bay vag ladan yo. Nan fè pitit, nan fè madanm, bon ak kisa m ap okipe yo? Pa gen lajan. Hein? Bon, avan e la gon bagay, e pa sèlman pa gen lajan. Avan e la gon bagay ki pase la gason. Ou konnen zanmi w ye, m pa ka kache di w. Bon, avan sèlman si m gen bagay pou nou pale. Pandan m avè madanm mwen, m ap ba yon ti fonksyònman. Pandan madanm mwen sou sa, m sou sa. M tande gen yon katouch ki fèt, mwen di ko, an verite m pèdi bann, fanm nan pèdi bann. M tou pa ka fè anyen ankò. Se sa wi. Oh, fanm nan pèdi bann, pèdi bann. Èske ou wè se yon peyi moun pa alèz? Ah, yon peyi, yon pwoblèm monchè. Madanm mwen sou sa, m sou sa, m tou. An verite, bann nou tou lè de sove kite nou. Alò, e mwen menm antanke yon jèn, kisa nou di pou m fè mwen menm? Kisa nou di pou m fè? Sa k pi rèd la, pa gen anyen, peyi a pa gen anyen ladan, w ap rete serye, gen pwoblèm ensekirite, gen pwoblèm manje. Manje kounye a tounen liks nan peyi Dayiti. Bagay ou te konn jwenn atè pou piyay, kounye a manje tounen liks. Ou pa tande pri ti sak diri kounye a? Konbyen kòb konsa? Ah ah! Gwo ti sak diri sa gen 9 mamit ladan. Li vann 1100 dola. Gen kote l vann 1200 wi. Ti piti a, ti piti ou wè ki gen 4 mamit, pa menm gen 4 mamit la. Li vann 600 dola. Ou wè nan kisa n twouve n nan peyi a. E jan moun renmen, jan Ayisyen renmen diri. M pa ba w manti papa, si te gen espas, oubyen m pa t ap mouri. M t ap mache elimine tout Leta ayisyen. Paske se yo ki mete nou nan eta n ye la. Leta, Leta ki koz nan sitiyasyon nou ye. Chak lè m wè yon moun pral vote papa, kòm e sitwayen moun nan ye, m pa ka kouri dèyè l. Wi. Men mwen son, li ogmante yon mizè nan peyi nou, nan peyi a tou. Ti vakabon k ap toujou gen pouvwa nan. Oh, oh, li ogmante yon mizè monchè. Bon jan peyi sa ye la, ou ka al nan vote vakabon. Men ou konn se nan lari a nou ye, peyi a se yon peyi pyèj li ye. Monchè mwen, jan m wè mwen tan ap prale sou mwen la, kòm peyi a se aksyonè ki gen pouvwa, kòm e granmoun nou ye menm, m ap fè yon sòl. Oh! Kòman sòl la? Ou gen kay w ap fè? Non e pa sòl pou moute sòl kay. Sa vle di on sapotay, mache bay moun men, jiskaske m jwenn kòb pou m pran, m sove. M kite peyi a, bon sa Ayiti p ap itil mwen anyen. Gason m tande, tande, tande. Peyi a pa bon se vre gason, pa al nan vòlè bagay moun non. E pa vòlè non. Ah, tout vòlè se vòlè wi gason. Peyi a, se yon sòl m ap fè. Antanke yon sitwayen, m ap fè yon sòl, m ap mete moun ladan l. Tout vòlè se vòlè. Bon ok, kounye a, admeton ke w fin fè sòl la, w fin pran kòb la, sa w ap fè avèk kòb sa? Koupe. Action. Pè a, se pou sa tou m vin tann ou la. Se ou m ap tann vini paske m pa ka pran yon desizyon pou kont mwen san ke m pa wè w pou ban m yon ide. Se sa k fè mwen di w, tout pwojè m genyen kounye a se fè yon sòl. Fò m jwenn yon ti kòb, bon m p ap travay. Ti travay Ayiti pa peye. Genlè pou nèg jwenn yon ti kòb Ayiti, genlè fò antre nan sistèm nan. Gang nan. E pa nou tout ki sipoze gang. Mwen, yon ti sòl mwen ka fè. Se yon peyi aksyonè, m ap fè yon aksyon tout moun. Menm si Sendomeng pa bon, y ap voye tout moun vini. Men pito nèg travèse peyi a kanmenm, wi, l ap pi bon pou ou. W ap jwenn manje pou manman. Ala papa, si w pa gang, ou pa ka gen bèl fanm nan men w non kolòn. Y ap pran l nan men w. Ah, gade yo pran l nan men w frè m. Gade w, gade w fanm nan pase dèyè moto. Gwo moto, gwo moto kon. Y ale avè l. Y ale avè l frè m. Epi de je w ap gade w pa ka fè anyen. Men yo di yo manje l nan men w. Ah! Mwen nèg yo gen lajan nan men yo. Monchè, sòl la t ap bon. Ou nan mizè, pèp ayisyen nan mizè. Men si w al fè yon sòl, w al pran kòb moun nan pou mawon papa. Madichon ka tire w wi tèlman al lage espedisyon madichon. E pa mawon m ap mawon. Sitiyasyon pa m lan, pou m sove ti tan m genyen an, se kite peyi a pou m al viv, pou m ka ede kèlke fanmi mwen, men m p ap pran kòb sòl moun. Ah ok, lè w rive w ap travay pou voye l tounen. Wi se sa, bon men non, ou pa ka fè malere ba yo abi. Non, si se pou sa ou ka fè l, ou ka fè l. E sa k di fò m chèche w pou ban m yon konsèy. Men bagay sa gen dan ladan, yo konn voye zonbi al pran w. Non, bon, Ayiti. M ap met aksyonè m dèyè. Antouka kolòn, li totalman non kòb prete labank ou te pran kòb la ou pa tounen. Labank. Ou pa tande sa yo di pou moun gen? Ou gen 3 eksperyans de travay, si w pa konn kote pou w ap travay, yo mande w 3 eksperyans. Labank ap fè nou travay la. Se pa bagay piti li ye non. Vòlè kòb tou. Vòlè, bon kounya la sa k pi rèd labank nan gason m. Ou ka al dèyè kòb ou labank la yo di pa gen kòb wi. Ou poko sa poko rive w? Yo di pa gen sinyal. E lè w t ap mete l yo pa t gen sinyal. Ayiti fini wi gason m. E sa m ap di w la. Ou e di w al met kòb ou labank yo di w pa gen, yo di w pa gen sinyal. Pou kòb la k pa genyen. E lè w ap mete l lan ou pa pase mizè. Men pou w pran ti kòb sa frè m. Ou wè mizè fò w pase. Ou wè peyi Dayiti gason m. Ou wè jan peyi Dayiti prale la. Si peyi Dayiti pa risèt anverite nou mele. Se peyi Dayiti ki pou risèt wi. Yo mete yon lòt peyi. Bon ki peyi nap mete? Bon e pou nou peyi a te ye. Non yap risèt yo mete yon lòt Ayiti. Genlè e leta ki pa bon yap genlè si yo risèt leta lap pi bon pou nou. Paske tout peyi gen leta yo gon fòm yon fòmil yo ranpli pou jere sosyete pa yo a e nou menm pa nou. Men kòman men kòman men pwoblèm peyi Dayiti gen ladan map diw li wi. Gon bagay souf nan tchoul. Gon bagay ki rele konsyans. Majorite leta ayisyen pa gen konsyans. Depi yo wè pou tèt yo pa bezwen wè pou ayisyen. Pou malerèz parèy. Ou wè sa m di w la. E kòmsi vòlè, yo mete chat k ap veye mantèg. Mantèg. Pandan sa di l pa bon an, li menm l ap fè bèt la. E sa k fè gon nèg la papa m pa ba w manti m renmen l anpil wi frè. TT m renmen TT anpil. Se verite l ap pale, l ap ba w Ayiti yon bèl tete. Yon konfrè m. Wi, TT. Non, monchè. TT. Mwen jan m di w la, mwen menm, m reziye m nan sanm nan san nèt. Sòl la ap ede m. Antouka gason m al degaje w paske yon bon ide w fè a pase Ayisyen renmen sòl konn sitou mwa desanm pral deyò la. Se sa mwen fè, se bon bagay konsa pou fè kòb. Y ap pote boure. E pa gen moun ki gen men. Moun, men moun gen moun ki angaje. Ok, ok. Ou fin pale, ou fin pale. Se mwen ki angaje. Depi w angaje, pa gen jwèt. Enben, degaje w, gason. Si m pa met aksyonè nou la, e pa la n ap rete. Men bat pou li la kòb la pou kidnapin pa gentan pran l la. M di kidnapin. Kidnapè pa gentan pran l la. Pa okipe yo, pa okipe yo. Peyi a se yon peyi aksyonè, m aksyonè kon li. Enben, oke. Mesye, bon kote peyi Dayiti prale, ap prale la vre mesye. Ayiti ap fin degringolele nan men nou detanzantan wi mesye, Letènèl dèzame. Bon pou ti jèn nan met tèt li deyò kounya l oblije antre nan vyòl. Bon sa yon vyòl m rele l. Pou yon moun k ap antre nan sòl sa, afè bagay sòl. Bagay sa gen dan ladan. Bon yo pa konn si misye pa pare kou sa pou yo non. E peyi Dayiti kounya se politisyen k ap mennen avèk chèf. An li mèt se yon bann, li mèt se yon bann sosyete dyab fòm gen. M dirije tou paske peyi a twò di.